Bonjou, bonswa tout moun, nou an dirèk depi Repiblik Dominikèn, bienvenue sur le bulletin d'information. An Repiblik Dominikèn, kowonaviris toujou ap fè aktyalite. N ap vin detaye tout sa yo pou ou e fòk nou di w tou se demen si Dye ve ki se jou k ap 29 jiyè an ke paran timoun ki te kache timoun yo nan sitèn nan gen pou l al reponn kesyon dlajistis. Epi yon lòt bò fòk nou di w imigran ayisyen yo kritike otorite militè yo nan yon sans kote ke yo toujou ap maltrete yo malgre yo itilize kach nen ou dimwens tou yo respekte kouvrefe men depi yo jwenn yo, yo toujou maltrete yo oubyen fè yo pase mizè. Ankò, jan w ap gade la, sa se yon manman nan menm nan semèn nan la menm ki te gen yon ti pitit ki t ap tòtire l, alò ki te menm vle rive yon moman pou tiye l. Se gras avèk vijilans e vwazinaj nan lakou an ki te sove lavi ti pitit lan. Se tout sa n ap detaye pou ou. Ret konekte avèk World News, pa debranche pou kapab genyen tout dènye enfòmasyon yo. Byen, fòk nou di w, selon Ministè de la Sante an Repiblik Dominikèn, dènye chif ke yo te mete deyò deja fè konnen genyen pli de 64 156 moun ki kontamine pa kowonaviris. Kidonk, nan Repiblik Dominikèn, aktyèlman la a, genyen plis ke 64 000 moun ki kontamine nan kowonaviris. Kidonk, sal kote yo resevwa pasyan sa yo, ou dimwens, ya, kote yo resevwa moun ki enfekte pa kowonaviris yo, ebyen fòk nou di w pa gen kabann ankò pou moun ki enfekte pa kowonaviris. Pa gen kabann ankò pou moun ki kontamine pa kowonaviris an Repiblik Dominikèn. Fòk nou di w yo deja fè yon afè de 1083 moun mouri, plis ke 1083 moun mouri nan dènye piblikasyon ministè a mete deyò. Ebyen, jan nou te konnen l, te gen yon ansyen depite ki te fè anons avèk, alò, ki te fè apèl avèk otorite ayisyen yo pou wè nan ki mezi yo te kapab ede Repiblik Dominikèn nan sans sa a, paske yo se peyi vwazen, yo pataje menm fwontyè, kidonk, èske otorite ayisyen yo te kapab transfere ou dimwens resevwa kèk pasyan dominiken nan lakay yo ann Ayiti? Ebyen, fòk nou di w pa t tèlman gen gwo repons ki fèt avèk sa, men nou wè se t ap pi bèl jès pou ta ede moun sa yo. Ya, nou menm nan World News, nou wè se t ap pi bèl jès, ou dimwens se pi gwo kou Ayiti te kapab jwe, fè lemond antye wè kisa li te kapab fè. Byen, ebyen, nou p ap tèlman rete sou sa, fòk nou di w tou, Ayiti li menm genyen nan dènye nòt ministè sante piblik pibliye, li fè konnen genyen 25 nouvo ka konfime nan kowonaviris, plis gen yon moun anplis ki mouri, yon moun mouri, ki bay yon total de 7340 ka konfime nan kowonaviris lan, avèk yon afè de 158 moun ki gentan mouri, plis genyen 4365 moun ki geri. Nou wè se gwo travay, antoulèka nou felisite tout gwoup sante piblik lan nan sa yo t ap fè. Byen, ebyen, nou p ap rete sèlman sou sa, fòk nou di w, fòk nou di w toujou an Repiblik Dominikèn, nan zòn Los Calizo, ebyen, te genyen yon 3 timoun ki chak fwa yo sere, paran timoun sa yo sere yo nan yon sitèn epi fèmen sitèn nan, ou dimwens yon rezèvwa, yon basen pou fèmen timoun sa yo e chak jou sòti al travay, se konsa konsa yo fè bagay lan, kidonk yo pa peye moun pou swa pou fè siveyans sou timoun yo, bon nou pa konnen nan ki sans, men gen 3 timoun, chak fwa yo sere timoun sa yo nan sitèn epi pou yo kapab al evakye, pou yo sòti nan aktivite yo. Ebyen, vwazinaj nan zòn nan te sispèk bagay la, yo dekouvri sa, lè yo dekouvri sa, yo te rele otorite lajistis nan Repiblik Dominikèn pou fè apèl, pou fè wè aksyon an. Ebyen, fòk nou di w, Lè otorite yo te vini, vrèman vre, yo te dekouvri gen 3 timoun, epi yo swiv se chak lè paran yo ap sòti, timoun sa yo, yo kache yo nan yon sitèn, epi yo sòti al evakye okipasyon yo. Ebyen, si paran sa yo gen pou yo reponn kesyon de la jistis de jou ki gen pou l 29 jiyè 2020 an, kidonk an palan demen si Dye ve, paran sa yo gen pou yo al reponn kesyon de la jistis, kòman fè y ap sere timoun yo nan sitèn. Byen, se tou sa. Yon lòt bò, fòk nou di w gen yon paran ki gen, li menm ki gen pwòp pitit li. Ebyen, nou pa konnen se sitiyasyon lavi oubyen kòman, bon, nou pa vrèman ka esplike sa k pase a. Men, sof ke nou wè paran sa a, dam sa a, li menm ki pran timoun nan, k ap tòtire timoun nan, nan yon sans pou l toufe timoun nan. Ebyen, se gras avèk yon vwazinaj ki la, lè l tande timoun nan ap kriye, l parèt, li wè manman an k ap epengle, k ap toufe, sere timoun nan nan yon sans pou l toufe l. Men, dam nan gentan fè bri, vwazinaj la gentan fè bri, kidonk, sa pa gentan rive fèt, sa pa gentan rive fèt, dam nan pa gentan tiye timoun nan. Men malgre sa, malgre gen zye k ap gade l, vwazinaj la te fè konkou lòt ak lòt vwazinaj, lòt moun vin reyini pou yo kapab pran timoun nan men nan men dam nan, dam nan te refize bay li, okontrè, dam sa a, li menm li te chwazi pran yon mato pou l wè si l te ka tiye timoun nan devan zye tout moun yo. Malgre sa, moun yo te di yo pral rele lapolis, se youn nan rezon ki fè n konprann ke èske se paske tèt dam nan pa bon, l ta gen yon ti pwoblèm mantal, oudimwens èske se ta sousi lavi ki ta koz l ap. Malgre tout imajinasyon, tout sa nou panse la yo, tout sa nou di la yo, kidonk, li rete sèlman pou dam nan, li menm avèk konsyans li, epi Bondje pou konnen kisa ki ta dèyè dam sa a oubyen ki ta lakoz pou l sòti pou l tiye timoun nan. Malgre ou wè jan y ap kenbe l la a, mato l nan men l, yon timoun nan, jan l kenbe l, timoun nan ap kriye, sa pa, li pa kyè. Pou li menm, se jis fini avèk lavi timoun nan. Byen. Ebyen, yon lòt bò ankò, fòk nou di w, gen anpil Ayisyen k ap plenyen menm pwoblèm ke yo ap andire devan otorite dominiken yo. N ap pale w de polisye oudimwens militè. Fòk nou di w gen touke de gen kouvrefe an Repiblik Dominikèn. Kidonk, moun sa yo, yo fè konnen malgre yo pran lari a lè, oudimwens tou yo respekte tout konsiy otorite yo, sa pa fè ke militè yo pa sispann tòtire imigran ayisyen yo. Nan yon sans, petèt si w t ap gade imaj kote militè dominiken t ap maltrete 2 ayisyen avèk gwo kout fizi, kote l t ap frape yo byen fò avèk kout zam nan tèt epi chire mayo yo, ebyen se tout sa yo, yo fè konnen malgre yo pote mas, ebyen sa pa vle di ke yo gen rezon devan sòlda dominiken yo. Se tout sa yo e konsa sa ap dewoule. Kidonk, yo fè konnen pa gen okenn moun ki pran lapawòl nan non yo nan yon sans pou dwa yo kapab respekte. Kounye a l rete pou n di mèsi a ou menm ki gade videyo sa a, ret branche avèk nou pou yon lòt.